Papa frè Luckson. Ou konnen se yon gwo vòlè w ye. E pa blag non, yon gwo vòlè w ye wi. Ki mòd pawòl sa? Kòman m se yon gwo vòlè a? En en, m pa nan derespektan a timoun non. E vre wi papa, yon bon vòlè w ye vre wi. Ou pa wè, ou vòlè kè tout timoun yo. Ou fè tout timoun yo renmen w, epi yo vin jwenn ou pou w ka ba yo bon edikasyon. Sa se yon bon vòlè wi papa. Oh oh, ou genlè pa t konprann sa m t ap di w la. Ah, ok, kounye a m konprann sa w ap di a. Ah, monchè, m te gentan pran l yon lòt jan wi, m panse se yon lòt pawòl ou ta pral pale wi. M te byen bezwen w la tou wi. Oh, papa, men pitit ou wi. Depi w bezwen m la, papa, e di m sa w bezwen di m nan wi. E di m li wi, si se yon bagay w ap ban m fè pou m fè l wi, papa. Oh oh! Ok, ok, pa gen pwoblèm. Dodo, mwen dekouvri ke w ap mache koze avèk tout ti medam yo nan fondasyon an. Ban m yon rezon ki fè w ap fè sa. Mwen menm, m pa konnen non. Monchè, m pa mande w pou vin bege ban mwen la. M pa mande w pou vin bege. Mwen di w, èske se ou menm k ap mache koze avèk ti medam yo la? Ou wè li? Nou p ap ka kenbe w nan fondasyon an non, w ap oblije ale. Mwen te deja di w deja, mwen pa t gen plas, m pa t gen kote m ta pral mete w. Mwen t ap fè makak, w ap kriye, m oblije pran w m vin la avè w. Kounye a se wont ou vin fè m la. Ou vin mache koze avèk tout ti medam yo, monchè w prale. Woy! Frè Luckson ap met Dodo deyò nan fondasyon. Nan ki fondasyon w ap met Dodo deyò a? Enben frè Luckson mete m deyò non. Mete m deyò non si w kapab. Si w gen grenn nan mouda w vre frè Luckson mete m deyò non. Ah ah! Ou pa konn Dodo sa? Ou pa konn kote w pran la? Ah ah! Depi m koke nan gòj ou, m koke nan gòj ou nèt wi frè Luckson. Epi frè Luckson ban m di w sa. Wi m mache koze avè ti medam yo menm wi. Kisa w ap fè pou sa? Avè w pou m te koze? Avè w pou m te koze? Ebyen vin kòmanse griyen dwèt ou non pou m koze avè w. Kòmanse griyen kò w non pou m koze avè w. Gade yon derespektan. Oh oh! Ebyen e tout bon? M resi pran vre? Kote m pran la menm? M poko konn kote w pran la non. M poko konn kote w pran. M wè e jalouzi w ap fè. E avè w te bezwen m koze. Bon si w bezwen m koze avè w, mwen m pa gen pwoblèm pou m koze avè w non mwen. Enben pa gen pwoblèm. Avan w vin koze avè m nan, w ap gentan fout ou deyò nan fondasyon an. Monchè, flanke w deyò. Mezanmi papa frè Luckson, fò w eseye konprann mwen tou wi. Fò w ka konprann mwen. Fò w wè se tèt mwen ki pa fin twò dwat ki fè m ap pede fè tout vye bagay sa yo. Epi tou se ti koulouk m genyen ki fè m ap pede mache koze a ti medam yo. M ap fout tou koupe l.